Oh! Atè cho sa! Sa m ap fè la? Jezi Kris. Nan mitan lari a m ye la, eh? Bonsoir chers auditeurs, auditrices, nou sou radyo Bakòp Zen Enfo. Nouvèl nou pote pou nou jodi a ki se 17 mas 2024, yon dènye aksidan ki fèt nan zòn Dèlma maten an nan 10 zè AM. Prezidan Jojo ki mouri, yon machin frape, chofè a rive sove, yo pa jwenn li. N ap fè nou konnen ke prezidan Jojo nan mòg, prezidan Jojo nan mòg l ap glase kounya. Se te Bakòp Zen Enfo, n ap tounen nan ti tan. Depi a kilè? Oh, se depi maten misye nan mòg monchè. Yo men, men. Oh, y ap fè. Bon, may kouri di moun yo. Woy, kòman m mouri a men? Men mwen wi men. Talè. Talè, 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 talè. M te nan mitan lari a.